Bonjou, bonswa lemond. Jodi a nou pote yon ti videyo pou nou trè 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 enpòtan. Men avan tou n ap swete w byenvini sou chanèl sa epi n ap swete w tou byenvini nan ribrik sa ki se sijesyon teknoloji. Jodi a nou pral fè yon gwo gwo tès avan ke anpil lòt moun pa fè nan kou ke y ap fè oubyen nan fòmasyon ke y ap fè anliy ki se kou anliy ouvè. Pa bliye nou fè kou anliy ouvè. Nou konn sa ki rele kou anliy ouvè. Lè yon kou se kou anliy ouvè, ou pa peye 2 gouden pou swiv kou. Men si kounye a ou bezwen yo pase w yon tès aprè fòmasyon pou yo ba w sètifika, ou pral bezwen peye pou sa. Men pou w swiv kou, ou pa peye 2 gouden. Trè byen. Kounye a, nou pral montre w kèk vèsyon ki pa itilize nan sistèm Apple la, men ki pa yon vèsyon ki ba. Ann avanse. E pou n fè sa, nou pral bezwen ouvri avè m aplikasyon Google Chrome. Nou prale nan ba rechèch la. N ap klike IPSW, IPSW ki se IPSW. N ap klike sou sit la. Lè nou fin ouvri sit la kounye a, n ap klike sou iPhone yo. Nou pral kòmanse nan iPhone ki pi ba yo pou n monte. Pa egzanp, nou gen iPhone 2G, dezyèm jenerasyon. Nou wè dezyèm jenerasyon an, li bloke nan 3.1.3, sa vle di li pa itilize, ou wè sa yo di, pa gen firmware pou li ak iPhone 1, yo pa mete firmware pou li. Device information, nou wè li pa genyen firmware pou li, nou wè yo pa mete firmware disponib pou li. Sign in, iPhone can be restored via iTunes using IPSW cannot currently be restored via iTunes. Ou ka restore l sou iTunes Store, men ou pa gen flash ki disponib sou li la. Nou wè li, se pi piti sa pa gen. Ann ale pou pi wo yo. Nou pral pou pi wo. Ann monte pou pi wo iPhone. N ap monte pou pi wo. Kounye a la, nou pral gade èske pa gen iPhone ki itilize vèsyon 13 la. Depi nou gade nan 8, nan sa yo, ok, m te ka di 6S, 6S pa itilize vèsyon sa. Ban m pran 6S Plus pou mwen. N ap gade, 6S Plus gentan nan 15, sa vle di li wo. Ann pran 6 pou mwen. 6, li menm li nan vèsyon 12.5.7. Kounye a la, ann imajine si 6 Plus ta nan 12.5.7, li travèse lòt vèsyon yo, tankou vèsyon 11. Vèsyon kounye a la ki ta pral itilize 13, 14, se iPhone 6S oubyen iPhone 6S Plus. Tou de sa yo, yo nan vèsyon 15. Si sa yo nan vèsyon 15, sa yo menm y ap nan vèsyon 15 pou ale nan vèsyon 16 pou rive nan lòt vèsyon pi devan. Sela vle di ke sa yo la, yo pa ka nan vèsyon 14, paske sa yo gentan depase 15. Kounye a, si gen yon iPhone ki pral itilize vèsyon 13, 14 lan, se iPhone pi ba sa yo. Si sa yo pa nan 14, pa nan 13, se ke 13 ak 14 pa itilize ankò, ou pa jwenn iPhone ki update li ankò. Se sa m te vle teste avè nou nan sijesyon teknoloji a jodi a. Ou konn se sa nou la pou n fè. Konseye w, pa gen iPhone k ap itilize vèsyon 13. Si w wè yon iPhone avèk vèsyon 13, konnen se update li pa update. Trè byen. E m panse si nou gen yon bagay ke nou ka di nou, nou ta vle nou pale de li anplis, ou kapab ekri l nan kòmantè epi nou menm, n ap reponn ou souple. Mèsi, babay, tchaw, tchaw, yon lòt fwa nan yon lòt videyo, n ap rankontre, n ap pale plis. Ou te gen avèk ou Mèt Bato nan ribrik sijesyon teknoloji a.